Bonswa, kijan nou ye la? Bon, jodi a m pase. Se pou m byen pale ansanm avèk nou. Hey! E genlè menm mwen m bliye sa m ta pral di a. Wi! E m te vin di nou, si m pa t pase pou m te fè yon ti pale avèk nou, m t ap egrèt. Anplis tou, m t ap fè peche. Yo, kiyès ki manje manje a, nèg? Oh. Sa w gen w pa tann m tankou se bourik la? Manje a manje anndan an frèt. Yo, ey, pey la, nèg. Ou pa m Kòman pou m pey la? Nèg la manje manje m la. Yo fanatik m ap pale pou nèg. Atche, atche. Yo, m pa wè sa non, nèg. Wè, miche fè yon gwo gran sanmsyon pou sa wi. M pa wè sa non, m pa t ap blo monchè. Oh oh! Atche! Antouka fanatik yo na eskize m, na eskize m paske. M ap pale ak fanatik yo men pou m di konsa, pou l ban m love la. Epi w vin fè m wont devan yo. Yon bèl bagay w ap fè la wi nèg. Yo, antoulèka fanatik yo. E menm ke m pa t gentan ta pral di nou men kisa m ta pral di, bon miche vin fè tablèk li devan kamera la. Non, m gentan mande yo padon, nèg y ap padone m. Monchè sa m t ap esplike yo, m ta pral esplike yo, se pou yo te ban m love la sou YouTube, sou chanèl YouTube mwen, ki se Nodji 509, TikTok, Facebook, e Twitter m tou. Se pa konsa yo di Twitter m, wi. Pa Twitter m, monchè. Mwen jodi an. W ap di. Non, non. Non, e mwen sa, w ap di l wi, fò w di l. Se pa Twitter m, monchè. Kijan yo di? W ap di Twitter. Ah, ok. E pa konsa yo di? Genlè, e ou pa te di, ta. Non, ou konnen. Ok, fanatik yo, se jan m di w la, se ban m love la. Epi, menm misye tou, wi. Ya, di ma nèg bwa. Pa bliye ban nou love la. Mezanmi. Anyen pa cho, tande. E se nou menm ki pou ede nou avanse, pasyans ou, travay, ede travay la avanse, paske nou gen anpil bèl pwojè nou gen pou nou vin ake pou nou la, wi. Wè. Ya, pa bliye non. Anben, pa gen pwoblèm. Ay fout mwen manje a, papa.